Misye dat sa menn. Ban m eseye rele misye. Se pa dat ou gen randevou yon nèg non. Oubyen met manje nan plat nèg la, li pa janm parèt menn. Ban m eseye rele misye. Ke m sabante la, depi m rele misye, m pa jwenn misye, m lage pou kont mwen menm. Rele misye la, depi m pa jwenn misye brother, mwen okipe l m lage pou kont mwen papa. Pa dat w ap tann nèg la non, ban m eseye rele misye la menn. Avè 2 fwa misye fè m bagay sa menn. Pa dat m ap tann misye non menn. Wè, ou rele misye, ki pran telefòn nan. Ou wè tenten? Mwen menm, dènye chans m ba misye la. M rele misye, m pa jwenn misye, m lage menn. Li jwenn misye jwenn mwen, ke m lage la menn. A dat toutan mwen menm, bay bay mwen konsa non menn. M ap fonksyone pou kont mwen. M ap byen fonksyone a nèg la, nèg la te konn ap grangou toutan wi. Kounye a w ap rele l, w ap met manje nan asyèt li wi, w ap met lajan nan pòch li wi. Li toujou anreta. M pa jwenn salopri a tou. Wè, e pa dat m ap rele misye la, m pa janm ka jwenn misye menn. Lè misye vin la, pou m konnen. M pa kase met nan bòl misye menn. Bon nèg menn, w ap fonksyone avè l, ou pa janm grangou. Pandan w ap fonksyone avè l la, chak randevou ou ba li pou n al frape menn, ou pa janm wè misye menn. M ap tann misye la menn. M ap fout tout ap tann misye la, depi m pa jwenn misye m lage mwen menm. Sa k gen la menm? Ah, sa gen pa fonksyone, m pa nan fonksyone avè w ankò monchè. Ah, m pa nan fonksyone avè w. Bon, e pa dat misye mete m kanpe la menn. W ap rele misye, 5 dola m ap rele misye m pa ka jwenn misye menn. Non, telefòn mwen dichaje, telefòn mwen. Non, zanmi m pa nan fonksyone avè w konsa ankò non, e pa vre menn. Sa k pase, sa k pase? Oh, m pa nan bagay sa ankò monchè, monchè. Pa dat ou mete m kanpe la menn, w ap di m sa k pase menn. Bon, ou konnen la pou n chita pou n planifye bagay yo menn. Fò n konn jan n ap fè bagay yo. Fò m di w brazè, monchè. Fò n konn nenpòt jan l ye jodi a la, ou konprann, fò n jwenn fason pou n fè kòb la menn. Sa k pase menn? Ki pwogram nou la menm? N ap tounen nan mouda dyaspora menm? Non, ah, monchè, nou poko ka tounen nan kò dyaspora, monchè. Bon, avan yè nou di l kòb zong bagay, ou konprann? E nou poko menm refè fanm nan rele l ankò. Nou poko fè fanm nan rele l, nou poko ka rele l ankò. Ou konprann? N ap poze n la nan baz la la, ou konprann? Pou n gade, pou n kontwole lari a, pou n konn ki wout pou n fè la. Alèz. Ou konprann? Anplis, ou te gentan di kòmsi n ap fè jwenn avè l. Ah, monchè, ah, monchè, ou konnen, ou konn dosye dyaspora, se yon dosye, e dosye klè li ye. Ou konprann? Paske depi nou rive sou dyaspora, li toujou bon sou nou. E kòb li ye, monchè. Pa ti dyaspora m di w m renmen konsa. A ti dyaspora sa m renmen m ap peye sòl. Ou konprann sa m di w la? Ebyen kounya la, kisa nou gen pou n fè la? Ebyen n ap fon poze la toujou pou n kalkile. E ou k ban m reta, m t ap gentan fè tout kalkil yo, m t ap gentan fè yo deja. Ou fè twòp tan deyò menn. Depi m pa wè w m prèske m pa ka panse. Ou konprann sa m di w la? Fòk, ou konnen fò m gen kèk ti bagay pou m aktivite pou m regle bagay sa yo. Biznis kòb pa gen nan bagay sa monchè. Biznis kòb ou pa ka nan panse bagay monchè. E ou menm tou wi. E men sa w ap fè m la monchè. Avan w deplase, fò avan w deplase lakay ou fò w rele m. Ah, ou konnen mwen menm depi l jou e la pou m ye, e ou m ap tann mwen menm. San ou m pa fonksyone. Ou konprann sa m di w la? E ou konnen ansanm nou ye. E men sa w ap fè la monchè. E n ap poze m la pou nou wè pou n kontwole lari a la, pou n konnen ki wout pou n pran. Ou konprann? Yo, Elis, nan moman ti fanm k ap pase la menm. Kote? Pale. Ah, se fanm la monchè. Ah, e pa ou menm. Si w vle jere se fanm ou wè kounya la, e kòb m bezwen gen nan pòch mwen la. M pa sou fanm kote m kanpe a la. E lajan pou kòm fanm. Ok, sa pa dosye pou ou. Mwen menm m rele l. Non men demele w monchè, mwen m pa nan fanm kote m kanpe a la. Lajan m bezwen la mwen menm. Mwen menm mesye. Bonswa mesye. Bonswa cheri. Sa w move konsa bebe? Tanperaman m ki konsa. Tanperaman w ki konsa? Oh, fò chanje tanperaman cheri, epi mwen m rele w la. Se bagay m te anvi di w, m anvi fè pawòl la vole. Sa w te anvi di m la? Cheri, an de mo m te vle di m renmen w. Ou renmen m? Oh, kòman sa? Mwen m ka manje lakay ou men ou renmen m. Ou pa ka manje cheri? Non. Yon nèg tankou mwen m pa ka manje? E jwenn m pa jwenn wi cheri. Jwenn ou pa jwenn. M gen apeti wi. Se m gentan wè w pa ka manje lakay ou. Vrèman? Oh, tèt chaje. Louis, mwen tchive wi. Ay bay pa mwen, mwen menm m pa sou fanm mwen menm. M pa sou fanm la mwen menm. Ay nan mouda fanm plase monchè ou gen foli fanm mwen, m pa gen foli fanm mwen menm. Mwen e foli lajan m gen la mwen menm. Lajan m bezwen fè la. Menm kòb sòl mwen m poko fè la. Ok papa, ok papa. Fanm nan blaze. Kounye a ok. M gentan gon yon desepsyon la wi. Ay nan mouda w brother, mwen m pa sou fanm la, lajan m bezwen la. May m ap mete la pou m wè kote m ka fè kòb jodi a la pou m peye sòl. Ha, m gen nenpòt 4 jou sòl pou m peye la, m poko peye l. Kounye a w bon ou nan rele fanm. Fanm nan se mwen menm yon kalòt n ap fout ou mwen menm. Oh, mwen menm, menm se yon kalòt n ap fout ou nan mouda. Koko cheri, sa w genyen ou bwè dlo konsa? Cheri, m te tèlman anvi wè w tou bby. M pa ta bwè dlo cheri. M te tèlman swaf sa bby. M wè ou bwè dlo anpil. Ah cheri, bon ou konnen m te anvi wè w cheri. A cheri, jodi a m pa p ba w manti. Chak lè m renmen w, w ap pi bèl, w ap pi bèl, cheri. Ou sou kè m. Eh, a cheri, m gentan konn sa, babe. Ou sou kè m. A cheri, m kontan gen w nan vi m tou, cheri. Ni mwen menm tou, cheri. M kontan gen w tou. Ou te vrèman manke m, wi, babe. Kèlke jou m pa wè w. Ou te plis manke m. Paske yè swa m dòmi, m te wè mwen ansanm avè w, epoutan se rankontre m ta pral rankontre ansanm avè w. Sa fè kèk jou wi nou pa wè vre, cheri. M kontan wè w jodi a. Cheri. M te vrèman, vrèman, vrèman kontan wè ansanm avè w jodi a. Cheri, lè m di w cheri, ou konnen cheri, pou jan m renmen w cheri, m pa ta vle w fè kenn aksyon k ap koze, k ap vin brize kè m demen non, babe. Non. Ou mèt fè m konfyans. Fè m konfyans. Fè w konfyans, cheri. Ay, konfyans lan pa fasil non, babe. Ou konnen pou fè yon moun konfyans, fò moun nan fidèl avè w. Oh cheri, ou sonje m te di w m ap kenbe yes mwen. Ah, ou pa kwè w ap twonpe m, baby? Twonpe w? Nan kisa m pral twonpe w la? Mwen di w e sèl ou menm mwen genyen. Mwen, sa m ta swete, paske mwen pa fasil pou m kite w menm non. M pa vle yon lòt posede w non, mwen m ta vle toujou genyen w, cheri. Cheri, so, ou konnen, se sèl fanm mwen pou m ap genyen nan vi mwen, jodi a la, sèl ou mwen la, jounen an pase an byen, m pa kache di w sa, cheri. So. Tout jou m yo te toujou pase an byen, cheri. Paske ou te toujou sou kè m. M ap dòmi, m panse ansanm avè w. Tout sa m ap fè, m toujou panse ansanm avè w. Cheri, se sèl fè m vle m kontan. Ok cheri, tu es la plus belle au monde. Tu vois? Ou kwè sa? Wi cheri. Je t'aime. Mèsi ma belle. Ou te ka ouvè kè m, ou ta wè jan kè m kontan cheri. Waw, ou fè m ri, ou fè kè m kontan. Waw, anfen, m ap di Bondye mèsi dabò ki pèmèt mwen gen w nan vi m bebe. Waw. Banm di w cheri, ou kwè yon jou nou pap separe? Non cheri, separe a pap fasil menm cheri. Wap m ta kite w wi. Fè lanmè a ta sèch cheri, epi fè syèl la ta desann pou m ta kite w cheri. Waw. Mèsi, mèsi. Waw, cheri, m ta swete pou jou an jou, pou lanmou mwen avè w fleri, pou m ap fè ti jwèt, pafwa pou n ap fè ti romans. Sa w panse cheri? Wè, se rèv mwen genyen cheri. Sa se vrèman rèv mwen ansanm avè w. Ah cheri, banm di w, m pap twò rete non, ou konnen lari a pa bon, m pap fè tout tan la m prale. Sa w panse? Mwen pa tande sa vre, m konn sa vre, paske m konn jan lari Pòtoprens ye, m konn jan bagay yo pa fasil vrèman. Pase ou konnen se yon ti pa chat m te fè pou m te ka rive jwenn ou. Mèsi, mèsi kanmenm pou sa, mèsi kanmenm. Non, ou merite sa cheri, m di w sa tou. Bon, bizou cheri. Nou ale bebe. Nou ale. Yeah, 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 poze atis. Son pwoblèm m gen la, bro. Machin mwen ki an pàn la, yon mekanisyen m bezwen la menm. Oh. Ou pa konn fè m jwenn yon mekanisyen? Kote w an pàn la? Sa la. Alò, monchè, e mekanisyen nou ye, wi. Kote w wè nou la, e mekanisyen nou ye, wi. Men n pa sou travay jodi a la. M sove, mesye. E vre? Sove nan ban m sèvis. Non, n pa sou travay jodi a la, papa. Malgre mekanisyen nou ye, jodi a jou pou n bwè kòb nou. Fò nou ka konprann sa tou, mesye. Se yon pann m an pann. Jodi a jou nou bwè kòb nou. Jodi a nou pa sou travay menm jodi a la, papa. Men se kòb k ap fèt. Men sa w vle m fè pou nou la menm? Pou ban m sèvis, paske pou nou depane m. Kèt. Men sa n ap fè pou nou. Si se bòs nou ye. Sa w ye, jodi a m pa sou travay non, papa. Ebyen, ann al fè kòb la. Hein? Ki kote w ye la? M pa ka fè lwen non, papa. E pa la, e pa yon moto w ap pran depi pi ba la machin nan ye. Men sa w ye, nou pral depane misye? Se sa m fè l pa ka. Kèt men, m pa vle bèl bèl bagay sou mwen yo la, bagay non, papa. Eh, bèl rèd m gen sou mwen la, papa. M pa vle rèd sa yo al blaze, men. Jodi a pa jou m te travay nan mekanik, ou wè. Se pa depi maten m di w m p ap travay jodi a la. Men depi w pran lari, ou atann a tout bagay. Enben, m p ap fè anpil tan non, papa. Si m parèt m wè machin nan gen gwo difikilte ladan, m ap poze. Pase e pa kòb ki enterese m jodi a la menn. Ou konprann sa m di w lan? Se yon machin ki t ap mache li ye wi. Enben oke, nou pral frape pou ou la, enben. Enben nou pral frape pou misye la. Nou pral frape. Ok, ann ale. Nou pral frape pou misye la. Kote misye la? Nou pral frape pou misye la. Nou pral frape pou misye la. Moute, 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 moute mon bagay. Moute mon bagay. Leve kapo a, leve kapo a. Vin leve, vin leve, vin leve pou mwen. Ah, jodi a m pa sou travay non, papa. M gen gwo je sou papa. Wè, m ap vin frape pou ou la. Monchè. Start machin nan mwen. Ay, start li mwen. Ay, jodi a la, e pa jou m te sou travay menm nan bagay mekanisyen menm. Ay, jodi a jou m pran kòb mwen ye. Ok, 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 ok. Gade, non, gade, e pa yon lòt bagay ankò. Ok, ok, ok. Jan m wè a la, papa, ou pa t ap mache non. Fò m jwenn gwo mekanisyen, ou pral ale talè la. Ou pral ale. Gade, m gentan wè, wè machin nan la. Si w kontinye mache a machin nan la, machin nan pral ba w gwo pwoblèm devan. Pral ba w pwoblèm motè. Ah, monchè, si w kouri machin sa la konsa, wè machin sa la, e pa ti pann piti machin sa gen la non. Machin sa gon pakèt pyès ladan la ki gentan vole wi. Hein? Mwen di w sèvo machin nan la, li prèske pa gen anyen ladan ankò la non. Wi, ah monchè, bon, m pa menm bezwen manyen machin nan, m gentan wè tout pann machin nan gen la. Hein? Men. Men kisa w ka fè pou mwen? E sa m ka fè pou w la? Se yon grenn pyès m annik chanje ladan pou w la, epi machin ou mache nòmal. Wè, w ap, w ap, non, m pa bezwen teste machin nan, m gentan wè tout pann machin nan gen. Ou konnen machin sa m te genyen. Premye machin m te genyen an, e sa m te genyen. Alezi, depi m parèt sou machin sa, m gentan wè pann li genyen. Misye ap bezwen 4000 goud la, m al tcheke, m al achte pyès la anba pou li. Sèvo machin nan, 4000 goud. Epi m al achte l, 4000 goud, epi m annik met sèvo a nan sa pou ou la, sonnè a la, machin ou nòmal. E pann sèvo ou gen la. Machin nan renmen bliye, sa k fè sa. Ti bòs, ba l eksplikasyon sa yo, ti bòs. Monchè, machin nan, e 3 pyès li gen ladan l, nan sèvo a menm. Kòmsi ki pa bon. Sa di wè premye a rele ou. Sa di wè premye a nan ba nèt. Dezyèm nan rele pran. Wè la pyès sa mwen e la li la la. Twazyèm nan e kou li kou. E la li. Sa di wè 3 pyès sa yo depi wè yo machin nan bagay machin nan pap mache. Wi depi 3 pwoblèm sa w gen anndan nan sèvo machin nan, machin nan pap mache. Machin nan pap mache. Ou mèt bay misye 4000 goud la. Epi lal gen pyès la. Ti bòs ale vit wi. Desann nan oto pas la, pran pyès la byen rapid la. Epi al achte l pou m voye, pou m voye, pou m voye misye al wè. Ale vit monchè. Ale vit la. Ale byen rapid. Vin nan pyès la menm. Enben konnen, ou konnen se yon ti tonton kout li ye. Kote oto pati ki genyen la, li ka pa janm jwenn li papa. Mwen ou konn sa m pral fè la, m pral kontre misye, oto pati ki gen bagay la, mwen nenpòt kote li ye a fò m jwenn li. M pral kontre misye anba epi m pral vini sou ou rapid la, vin voye w sa. Ou tande bòs mwen? Ou mèt poze w, m pa fè tèt mwen bòs la. Konprann? Sa k fè l pran tan la? M mèt poze w, m pral tcheke misye nan oto pati la la. Kote oto pati ki gen bagay la la, fò m jwenn li la pou m vin voye w nòmal. Aprè sa, m poko fè pri avè w non bòs la. A e bon sèvis m ap ba ou. Wè mwen menm depi m manyen machin moun nan l tou refè. E konsa m konn m fonksyone. E sa k fè Tout mekanisyen nan blòk mwen rayi m. Depi m manyen machin moun nan, li refè. Olye de pale, al gade kote w sot. Enben, m pral tcheke misye la, m pral vin voye w di sa, tande. Enben, pa gen pwoblèm, bòs mwen. M pral tcheke misye la. M prese anpil, baz. Ok. Yo pa janm tounen mesye. Sa k pase la? Kote yo ale yo pa janm tounen. Sa k ap fèt? Pa di m an pàn, w an pàn la non. Pàn m an pàn nan la wi baz. Pàn se yon ti pàn gen la, gen de bòs k al achte pyès sou mwen la. De bòs? Wi. Ay bòs bò isi a? Bò isi a pa gen bòs non papa. De bòs mwen jwenn anwo a la, yon ti kout avèk yon ki gen yon linèt nan zye li. Youn kout? Wi. Youn gen yon linèt nan je l? Nan zye l, ki pi wo pase sa ki la. Pa di m se nèg sa yo m ap chèche a yo ki al annafè avè w men e de grenn senk yo ye wi menn. Kòman sa? Gen youn ki kout kout. Wi. Gen youn tèt li wa di. Djeng djang djang djang. Djang djang. Ah! Ou pran nan de grenn senk zanmi m. Kòman de grenn senk? Ou pran nan de grenn senk. Men ki pyès yo di al dèyè pou ou la menm? Pyès yo di m al dèyè, gen youn ki rele ou, gen youn ki rele pran, gen youn ki rele kou. Gen youn ki rele ou. Wi. Gen youn ki rele pran. Se nan sèvo a pyès sa yo. Gen youn ki rele kou. Oh monchè, machin pa konn gen, machin pa konn gen non pyès sa yo menm. Li di m nan sèvo a yo ye. Kot sèvo machin nan? Ou leve sèvo a ba yo tou? Non, pyès y al dèyè a ki nan sèvo a. Ban m di w zanmi m, nèg yo di yo al dèyè pyès pou ou, ou pa wè nan kisa yo pran w? M ba yo kòb. Ou pran kou. Èske w konnen gen pyès machin ki rele ou, gen ki rele kou, gen ki rele pran? M pa konnen, m pa nan domèn nan. Ou pran kou frè m. Ou pran kou. M pa wè yo gen dwòp la nan la. Monte machin nan mwen. Men, nèg sa yo m ap jwenn avè yo kanmenm. De grenn senk. Start pou wè, David. Rebalanse m la ankò m wè. Ok, ok, ok. David rebalanse m la ankò m wè. Ebyen zanmi m. Men pwoblèm ou gade. Men pwoblèm ou. Se tib sa ki debouche. Ki koz machin nan lè w lanse l li pa ka pati. Ou tande frè m? Se sa? Wi se sa. Epi men sa k gen, èske nèg yo te fè w monte machin nan pou sa? Men menm nèg yo menm se sa fò tande. Se grenn se sa. E de vòlè yo ye. De vòlè fini. Nou t ap monte pou y ap Yo retire l. Sa pa wè. Konbyen kòb ou te gentan bay nèg yo la menm? 800 dola. Mezanmi, wè lè nèg. 800 dola bay nèg yo. Ebyen, ou konn gon jan pou te konsa wi. Nèg sa yo, banm di w, on ti vòlè ki konn travay anba a la menm. Ou wè, ou konn madanm nan. Ba nèg sa yo on kout men nan ti vòlè sa, ba l chèche yon bagay lakay la. Yo leve w. Nèg yo leve m. E lave yo lave m moun la. Yo lave m. Yo lave m. Ebyen, wi, desann kapo a. Nou pral chèche jwenn avè w. N ap jwenn avè w kanmenm.